fwa ankò pran laprès pou pote presizyon bay opinyon piblik la, spesyalman tout chofè manb nou yo. N ap di pou listwa e pou laverite, Plamota genyen abitid travay ak plizyè gwoup sendika, tankou, si n pran pa egzanp, FUTRA, APCH, MUT, elatriye. Jodi a, n ap klè pou tout moun, Plamota poko afilye ak okenn gwoup ni regwoupman sendika nan peyi Dayiti. Sepandan, alye pa vle di afilye. Se sa k fè, Plamota di li sezi tande gen komisyon ki kreye sou zafè sibvansyon sible a. Gen gwoup pou kont yo gen 3 reprezantan, poutan sektè taksi moto a pa gen okenn reprezantan. Konsa, n ap di ak Premye Minis Ariel Henry ak tout minis finans lan ki se Michel Patrick Boisvert, spesyalman ki gen abitid travay avèk Plamota nan ansyen komisyon pou modènizasyon transpò an komen an. Tretman sa, li se yon tretman diskriminatwa, li pa bon ditou. Nou konprann li, paske nou gen timoun, paske nou gran timoun, n ap bay repons trè byento sou beton an. Plamota konprann tout konplo bare chofè moto taksi nou yo pou yo pa rive entegre komisyon an, se pou yo pa benefisye sibvansyon sible a. Konsa, yo p ap janm ka regile, legalize e menm idantifye. Plamota ak alye li yo di konplo sa p ap pase, ni p ap ka anpeche Plamota pote revandikasyon chofè moto taksi yo. 1, Fòk sektè taksi moto a gen 3 moun ki reprezante l anndan komisyon sibvansyon sible a. 2, Nou mande jistis a reparasyon pou tout chofè ki te viktim pandan moman peyi lòk la. 3, Fòk gouvènman Ariel Henry a ak tout opozisyon amelyore a mete sou pye, prese prese, yon komisyon ki pral travay sou revandikasyon tout viktim yo. 4, Plamota mande tout chofè moto alawonnbadè nan 4 kwen peyi Dayiti pou nou fè gwo leve kanpe nan jou k ap vini la yo kont desizyon malatchong e egoyis. Pou n fini, Plamota di gen yon pwovèb ayisyen ki di, Chemen bouton se chemen maleng, chemen maleng se chemen java. Se byen bonè pou n atake l. Kreyòl pale, kreyòl konprann. A bon antandè, salut. Li enterese n ki fè nou la jodi an. Si pa t enterese n, nou pa t ap la. Men ou ka vle, kòman ou pral vle si nou pa la, e gen de bagay pou nou konnen. Se paske nou pa t la, e jodi an, yo deside fè l jan yo fè l la. Se sa k fè nou menm jodi a nou vin di klè, lè ou fè konplo pou anpeche Plamota entegre, se konplo ou fè kont tout chofè moto. E lè ou fè konplo kont Plamota pou l pa entegre anndan yon tèl komisyon, Se paske gen de gwoup moun oubyen de twa nèg ki rele tèt yo mèt e seyè anndan sektè transpò an komen an, yo deside bay moun yo vle pase. Se ke nou menm, nou di Plamota, sa a, li di sa p ap pase. Kiyès ki ta dèyè konplo? Pa egzanp, si ou pran egzanp yon òganizasyon ki rele FOSA, ke m tande. Kiyès ki ladan l? Ladan yo. Se tou senpleman tou dènye mwa la m tande l. Epi, anndan l li gentan genyen kenpòt 3 moun ki reprezante. E jodi an, fòk nou klè, si ou di w ap fè yon bagay pou tout transpò an komen an, kòman fè moto a pa ladan l la mesye? Hein? Se sa k fè jodi a, nou klè avèk tout chofè moto e menm tout chofè machin, se pou nou leve kanpe kont tout blofè, kont tout nèg ki panse ke jodi a yo ka fè bè yo sou do chofè machin ak chofè moto. Toutalè a nou sot di pou listwa e pou laverite. Ou konnen Prezidan Jovenel lè l te la, se pa de batay li batay pou. taksi moto a reprezante nan komisyon sou kesyon e modènizasyon transpò a. Nou te gen Dona Jonas ki te reprezante nou, li mouri, li fin mouri pandan l nan komisyon an. Tout goumen n goumen pandan tout 3 zan, yo pa janm, nèg yo fè konplo. Malgre pandan 3 fwa m rive nan zòrèy ansyen prezidan an, regrete memwa. Li di m, kòman fè Plamota pa entegre komisyon sa? Gen de moun li site, li pwente di dwa. Epi jiskaske komisyon an fini, nèg yo pa entegre nou. Poukisa yo pa entegre n? Se paske nou menm, Plamota, nou mande yon lòt strikti. Nou gen yon lòt vizyon pou taksi moto a. Fòk taksi moto a kapab òganize, fò l kapab regilarize, fò l kapab rive idantifye. Ebyen, si gen de nèg ki dakò pou taksi moto a rete nan kad enfòmèl lan, pou yo toujou itilize l pou kesyon politik, yo p ap janm dakò pou Plamota entegre yon tèl komisyon. Jodi an, nou di ak tout chofè moto, machin, ret tann modòd. Nou pral pran beton an, non sèlman pou n di jan gaz la moute a, l pa moute li nan bon kondisyon, men jan y ap fè l la, se de nèg k ap ranje kò yo pou vin pi rich sou do chofè moto ak chofè machin. Pa ka konprann. Si nou anndan yon komisyon e ke nou menm nan Plamota, nou di yon lòt vizyon pou taksi moto, kòman ou pral vle pou n dakò pou di m w ap moute gaz san menm ke ou di m w pral ban m yon kat ki pou pèmèt ke m benefisye sibvansyon, e l poko nan men m epi ou gentan moute gaz? Nou tout konnen blofè ayisyen kòman yo ye. Ou ka, ou e rete ou ka gade la, ou ka gentan mouri pitit ou, pitit ou rete ou vin viv li pa jwenn kesyon sibvansyon sible a. Sibvansyon sible. Tèt li. Se, ann di pa egzanp, Leta vin gade, olye ke l ap fè sibvansyon an pou tout moun nèt alawonnbadè vin benefisyè l, poutan ke moun ki ta sipoze benefisye sibvansyon an li pa jwenn li, e ke nou menm anndan òganizasyon sendikal ki nan transpò an komen an, nou di, ebyen, fon jan pou ke sibvansyon sible a vin jwenn nou. Vin jwenn nou kijan? Ann di nan mezi ke, ann di pa egzanp, gaz la, on galon gaz, gazolin pa egzanp, te vann 110 goud. Epi vin gen yon ogmantasyon ki fèt, li vin 125 goud. Ebyen, la, depi ke ou vin gen kat petwolyè la, ki di ke ou fè pati de gwoup sendika, ebyen, si w ale nan ponp gazolin nan, olye ou t ap achte gaz la 125 goud la, ebyen w ap gen posiblite pou toujou achte l 110 goud la oubyen 105 goud ki te avan, dans la mesure où pou ou menm lè w ap pote moun pou pa ogmante.